Sòm 20. Lapriyè pou wa a gen laviktwa. Se pou Senyè a reponn ou lè ou anba tray. Se pou Bondye Jakòb la pwoteje ou. Se pou l rete lakay li pou l voye ede ou. Se pou l rete sou mòn Siyon an pou l soutni ou. Se pou l sonje tout sa ou ofri ba li, pou l kontan tout bèt ou fè touye pou li. Se pou l ba ou tout sa ou ta renmen. Se pou l fè tout sa ou gen lide fè rive vre. Lè sa a, n ap rele, n ap kontan dèske ou genyen batay la. N ap fè fèt paske ou genyen batay la. N ap fè lwanj Bondye nou an. Se pou Senyè a ba ou tout sa ou mande l. Kounyeya, mwen konnen Senyè a ap fè moun li chwazi a genyen batay la. Li rete nan syèl la, nan kay ki apa pou li a. Li reponn li, li fè l genyen batay la. Avèk gwo pouvwa li, gen moun ki mete konfyans yo nan machin pou fè lagè. Gen lòt moun, se nan chwal yo yo mete konfyans yo. Men nou menm, se nan pouvwa Senyè a, Bondye nou an, nou mete konfyans nou. Yo menm, yo gen pou yo bite, pou yo tonbe, men nou menm, nou kanpe, n ap gade fèm, n ap kenbe fèm. Senyè, fè wa a genyen batay la non. Reponn nou non, lè n ap rele ou. Parole de l'Éternel ki gen tout pouvwa. Senyè, fè wa a genyen batay la non. Alelouya. Reponn nou non, lè n ap rele ou, Senyè. O Papa, se ou menm ki di, frape, ou va louvri pou nou. Ou menm ki di nou, chache, nou va jwenn. Ou menm ki di nou, Seyè, mande, Papa, w a va ban nou, Seyè. Ou menm ki se Bondye ki pi wo pase tout lòt dye yo. Nou di ou mèsi, nou beni non ou, nou egzalte non ou, nou glorifye non ou, Seyè. Nou di ou mèsi pou grandè ou. Nou di ou mèsi pou pouvwa ou. Nou di ou mèsi, Seyè, pou otorite ou. Nou di ou mèsi, Seyè, pou fòs ou genyen, Papa cheri. O, ou tèlman gen fòs, Seyè. Ou tèlman fidèl. Ou tèlman bon, Seyè. Pa gen anyen ki kapab konpare ou, Seyè. O, nan minit sa, Papa cheri, n ap rele nan pye ou, Seyè. N ap lapriyè ou nan moman sa, Seyè. N ap mande, Etènèl chè Papa, pou fè nou genyen batay la, Seyè. Pou ban nou viktwa, Seyè, sou maladi, sou lanmò, sou ènemi an, Seyè. Ban nou viktwa, Papa cheri, paske se ou menm sèl ki kapab fè tout bagay, Seyè. Se pou w beni nou, Seyè. Se pou w ban nou tout sa nou ta renmen, se sa Sòm nan di nou, Seyè. Se sa Sòm nan di, Papa. O, pou nou mande ou yo, Seyè, pou ban nou yo, se pa lapriyè. Se priye pou nou priye, Seyè. Atravè lapriyè, Seyè, nou va jwenn benediksyon, Papa cheri. O, nou pa gen anyen nou ka di ankò, Seyè. Ke volonte ou fèt sou lavi nou, Seyè. Ke volonte ou fèt, Seyè, sou latè kòm nan syèl la, Papa cheri. E se konsa, Seyè, n a va pwoteje anba pwoteksyon divin ou. Anyen p ap ka rive nou, Seyè, yon grenn cheve pa ka soti nan tèt nou, pa t volonte ou, Seyè. Nan minit sa, Papa, mwen kriye gras pou lavi mwen. Mwen kriye gras, Seyè, pou lavi mari mwen. Mwen kriye gras pou lavi chak moun, Seyè, k ap koute, Etènèl chè Papa, priyè sa nan moman sa. Chak moun ki anba li, ki nan lin nan, nan moman sa, Seyè Jezi, nan kriye gras pou yo, Seyè. Ou konnen bezwen yo, Papa. Ou konnen sa y ap chèche, Seyè. Ou konnen lide yo, Seyè.